Antanke jèn ki vle travay, kòman nou wè sa, kòman nou konprann sa, kisa nou panse nou menm pou nou chanje sitiyasyon, paske nou genyen pyon pa nou pou nou jwe, kisa nou panse fè pou nou chanje? Enben, jwèt jenès yo gen. Sa vle di, tout jenès vle pati kite peyi a akoz de sitiyasyon peyi a. M ap swete nèg jenès la. Nou gen espwa peyi a, nou pa ka pati konsa. Sa vle di, si n ap lage peyi a ba oligat, ba gang yo, ba tout sòt de moun sa yo, peyi a ap kraze. Se pou nou leve men, pou nou fè fòs nou, sa vle di, pou nou goumen pou peyi a, paske peyi a i bezwen nou anpil. Donk nou menm nou anvi chanje sitiyasyon an. Wi, antanke jèn, sa vle di peyi a la. Nèg 85, 70 ki yo pou nèg sa yo pa ka panse vre. Nèg sa yo se kòb y ap fè. Depi yo fin fè kòb a, ou voye pita w lòt bò. Yo konnen avè y mouri. Prete kòb nan ona gate. Men nou menm kòm jèn Lili, nou gen avni devan, nou konnen vi a bèl, fò nou ka bay. Lè w tande ona, sa ona sinifye? Pwoteje granmoun yo. E pa vre? Epi jèn yo li yo asire yo. E pa vre? Oubyen pwoteje jèn, asire lè vye. E pa vre, pwoteje, sa vle di jèn nan li, si w nan ona la, w mande prete, y ap prete w, non? Li se yon ofis dasirans vyeyès. Wi. Donk se sa ona. Y asire granmoun yo, jèn yo pwoteje. Sa vle di si w nan ona la kounye a, y mande prete. Ou ala kat, yo pa di yo pa gen. Men lè granmoun yo ale, anpil fwa tou, lè moun yo prete, e jenès la, sa ta sanble yo pa, yo prete kòb la, yo boule kòb la nan fimen, nan bwè. Mwen pa janm tande yo prete yon jèn lajan nan ona fasil, non. Se son de moun ki gen gwo boujwa deja, ki konnen ki gen gwo byen. Yo konnen si yo prete yo, yo gen, yo ka sezi byen si yo prete. Men jenès la, li m poko wè sa. Menm ti malere yo di machin pichaj yo asire yo, m pa wè sa vre. M pa wè sa, ti madanm sa nan lari yo, m pa wè ona asire anyen vre, m pa wè li fè travay li. Se pran kòb nan leta pou granmesi. Gen anpil moun k ap travay di, tankou moun ki travay nan pak endistriyèl devlòpman ki se Codevi, e anpil moun sa toujou ap plenyen sou menm sitiyasyon sa ke yo pran yon taks sou yo pou asire vyeyès yo, epi lè sa rive yo pa agreye yo vrèman. Yo pa benefisye anyen. Pou Fatma menm ap touche sou yo, di yo ba yon ti kat lè yo malad pou y al lopital, yo pa jwenn swen vre. Se kòb y ap mache pran yo. Donk, epi, an ou menm, konsi ou pa wè okenn chanjman pou peyi sa, kisa ou wè? Non, mwen, peyi a li l ap devlope. Paske peyi a la, se gade n ap gade, peyi ka devlope konsa, li p ap janm devlope vre. Se mete men nou ansanm, jan nou te batay 1803, jan nou te batay 2023 pou kanal la, pou nou mete men ansanm, paske premye revolisyon mwen se revolisyon kanal la. Sa vle di mwen, m renmen batay, m vle batay. Sa vle di la peyi a la, se nou mete men ansanm pou nou devlope peyi a. Leta pa vle, nou gen dyaspora ke nou, n ap goumen pou peyi a. E dyaspora sèlman ki kenbe peyi a la, non. Donk si se pa dyaspora, tout moun te peri. Peyi a kraze, peyi kraze. Se dyaspora sèlman ki kenbe peyi a. E ki ou gon yon mo w voye pou dyaspora yo? M pa gen mo m te ka voye ba dyaspora, paske dyaspora li li, ki mo m te ka anplwaye m te ka voye bay? Paske dyaspora li li, yo bon, yo santi bon, tout nèt, m pa gen kisa m te ka. Donk ou tèlman wè dyaspora gen bagay pou ta voye pou yo. Yo gen volonte pou yo travay, paske yo nan lòt peyi, yo wè jan peyi ap fonksyone. Yo vle pou peyi yo konsa, yo vle vini. Lè nan desanm lan ou t ap wè dyaspora vini, men yo pa ka vre. Se sa, dyaspora li se li sèlman ki kenbe peyi a. M pa gen mo m te ka mèsi dyaspora yo. Senpleman, dyaspora yo toujou bat pa, kenbe peyi a, jere jèn yo yon jan pou yo pa al nan bandi, pou yo pa al nan gang bagay. Travay, jan nou ka sipòte yo, sipòte yo, paske yo bezwen sipò nou anpil. Se sa m t ap di. Donk nou di w mèsi, nou se Radyo Televizyonè. Mèsi a ou menm tou.